Paske se jounalis ou ye. Non, tande frekan m ye. Epi w ap filme. Sorry, man. W ap voye sou Facebook, retire l. Mezanmi moun yo, men machin nan m ta pral pran pou m te kondi ale Pòdepè. Machin nan m an pàn, so m pap ka pran machin nan e kondi Pòdepè. Toule de machin yo an pàn m gen. Toule de machin nan m yo an pàn. So, moun Pòdepè yo eskize m, m poko ka vini. But, m ap jere ba yo, tande, moun Pòdepè yo. Kenbe la, pa kite tranbleman de tè an deranje nou, alright? Lè m fin ranje machin sa, gaz kole, gaz kole, ok? Ah ah, an poko janm rive toujou tonton frekan. Men, anben, pann machin sa yo pap janm leve. Depi yè sa ou pa janm ka rive toujou. Pou kite New York pou rantre Pòdepè ou pa janm ka rive. Ou mèt bay vag monchè. Ou nan kò moun Pòdepè vre. Kounya la ou fin ranje youn nan machin yo. Se a tou lè de w ap vini? E bon, di m esplike m byen, paske petèt m ta pran machin pou m al New York. Esplike m byen ki wout machin nan fè, kòman machin nan fè pou l rive, pou l pa, pou l rive Ayiti non. Esplike, petèt m ta pran machin pou m al New York. Mwen wè nou Ayisyen renmen pran plezi sou tonton frekan. Ok, pa gen pwoblèm. Kontinye pran plezi nou. Men wikenn nan rive. M ap rantre Ayiti pou m celebrate fèt mwen. Alright. M ap kondi soti New York pou m rantre Pòdepè. Nou pa kwè m ap rantre Pòdepè nan machin soti New York vre? M ap kondi rive soti New York vre? Ban m montre nou kòman sa ap fèt. Paske yo gen yon wout, yon tinèl, yo rele sa, yon wout ki fèt anba tè, anba dlo, ki pase anba dlo, pou konekte, soti Florida, konekte avèk lòt ti il yo nan Karib la. Si nou pa kwè m, ban m montre nou. Pou tout moun ki pa kwè m, pou tout moun ki pa kwè m, men sa m ap di w la. Men soti nan Florida, tinèl la pral pase nan Cuba, kontinye, ale Bahamas si w vle, kontinye, pou rive an Ayiti isi a, kontinye, pou ka ale Jamayika. Pandan Ayiti a tou ka pran tinèl la, soti Ayiti rive Sendomeng. So m ap kondi soti New York pou m rive Florida ak machin, pou m pran machin nan pou m kontinye ale nan tinèl la pou jis m rive Ayiti, kote m ap fè wout pou m file Pòdepè pou m vin sove lavi moun yo. Men video tunnel la, ou kapab wè kote konstriksyon an t ap fèt. Ou ka pran tunnel la nan pòt de Miami an, rantre anndan tunnel la pou kapab kòmanse fè demach pou kapab rive ann Ayiti. Bagay la trè senp. So, sèlman m bezwen kondi soti New York pou m rive kote pou m ale a. Ok? Bagay la trè senp. Ou wè li vid. Pa gen moun ki fè wout la deja. Yo pè. Yo panse dlo ap ranvwaye yo. E pa vre. M pa pè. Ok? Gen limyè. Gen tout bagay sa yo men. Nou pa bezwen pè. Tunnel la ap la. Tonton Frekan gen pou l parèt sou nou talè a la moun yo, mezanmi. Se sa m ap, se konsa n ap mennen bagay yo. Gran bagay. Moun Pòdepè yo, moun Gonayiv yo, moun Okap yo, kenbe toujou. Tonton gen pou l vini talè la. Ok? Gade, men antrans tunnel la, ok? Men antrans tunnel la. E pa lan dan griyen m ye ake nou la. Alright? Swiv pou nou wè. Bèl bagay. Lè blan an pran desizyon pou l fè yon bagay, li fè l nèt. Ann ale, Ayiti! Ann ale! Se sa moun yo. Next week, mwen pap la. M ap fete fèt mwen, ok? M pap fè video pou nou, m sorry. M ap fete fèt mwen, ok? So, si w Ayiti, n ap wè Ayiti. Mwah! Tonton Frekan love you.